Yo pa gen rele, yo pa gen reponn, no. Manje menm ba yo, ala traka, oh. Èske w renmen mizik sa a? Abandon. Se pa mwen sèl ki pa bon pou yon moun pa ka viv avè m. Di m kiyès ou pral twouve moun ki pafè a pa egziste. Si w gen yon vid ke m pa ka konble, se pa yon rezon pou voye m jete. Konnen lavi a gen revè, lè w kouri pou lapli w tonbe larivyè. E sila a? Fidelite. Fidelite. Pa ka di w pa renmen mizik sa non, Joyeux anniversaire! Fete, nou pral fete. 3 mizik sa yo twouve l sou dènye albòm Òkès Septentrional la, ki te parèt an 2018 pou 70èm anivèsè djaz la, ki te gen pou slogan Forever Young. Vant siyati albòm sa a te fèt nan La Kaïba Restaurant o Kap Ayisyen, dat ki te 23 jiyè 2018. Sou albòm sa, nou jwenn 13 mizik. E se yon albòm k ap byen mache jiskaprezan. E li menm rive antre albòm ki te parèt an 2023. Men lis 13 mizik ki twouve l sou albòm sa. Joyeux anniversaire, Kritik, Yon ti kout je, Pa akize m, Abandon, Fidelite, Se fòt mwen. Nan yon relasyon, fò gen respè, pa janm jwe avèk santiman. Mizik sa yo, se zèv mayestwo Jocelyn Alcé, dit Ti Bass. 71 jours, septan toujours. Claudia, Men mwen, Sa se twòp, se konpozisyon mayestwo Kesmy Doréus dit Arthur. Men mwen, cheri men mwen, louvri pòt la pou m antre, lapli ap tonbe. Nou retounen, Bèl Nègès, se de konpozisyon du feu mayestwo Nicole Lévy. Lanbi a sonnen, lanbi a sonnen, lanbi a sonnen, se konbit la k pral kòmanse. Nan Ginen tande! Lanbi a sonnen, lanbi a sonnen, lanbi a sonnen, se konbit la. Epi yon ti bijou du grand maestro Huguerick Pierre-Louis ke nou tout konnen sou non Nou 2, ki te la an 1974, ke yo reprann sou dènye albòm òkès la avèk vwa mayestwo Dener Céide. Mwen ta renmen pran swen w tankou m bebe ki nan bèso pou n ta damou kouwè zye ak popyè ni mwen ni ou pou nou pa janmen kite. Èske w te konnen gran òkès la te pran anviwon 15 lane avan l anrejistre premye albòm ni? Se poutèt sa, premye albòm òkès la ta pral parèt nan lane 62 63 yo konsa. Tout peyi Dayiti ap pale de Septen, Septen genyen yon ritm mezanmi ki san parèy. Li genyen yon dousè ki touche moun nan kè. Anrejistreman premye albòm sila a te fèt nan sal pawasyal Okap la e se te yon teknisyen Radyo Karayib ki te rele Colson Augusma ki te fè anrejistreman sila a. Fille du Cap-Haïtien, vraiment tu es remplie de charme, avec tes jolies maisons de style colonial et tes rues si bien tracées dont tout le monde parle. Nou pap fini videyo sa a san ke m pa aprann ou, de 1962 ki se dat premye albòm òkès la a 2018 ki se dat dènye albòm òkès la, òkès la anrejistre plis pase 70 albòm, sa a ki vle di se plis pase 600 mizik.